Hey guys, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Nou anfòm? Jodi an la, m gen pou al kay Ketura. Donk, li te fè on prank sou mwen, so m pa t vle fè prank. Men, a chak fwa m ap eseye fè yon bagay, mwen toujou kòmsi mande konsèy tou. Sitou avèk moun ki pi gran pase m, moun kòmsi, ya, moun ki pi gran pase m. Donk, m pa renmen fè anyen kòmsi mwen menm avèk pwòp volonte pa m tou. M toujou kòmsi lè m wè yon bagay kòmsi ki bon, ki pa gen pwoblèm avèk sosyete an, so m pa gen pwoblèm pou m fè l pou kont pa m, men pafwa gen bagay tou m mande plis konsèy, m mande moun ki plis konnen pase m. So, m nan monn sinema, e pafwa tou nou ka konnen nou RD, nou nan Repiblik Dominikèn. So, pa gen okenn aktè, aktris ki ap travay si toutfwa yo pa travay a lokazyon de chanèl YouTube yo. So, m pa kòmsi mete, m pa gen, vi espirityèl mwen pa gen rapò avèk sinema. Donk, m gen vi espirityèl mwen avèk Bondye apa, epi mwen gen sinema tou de kote, piske se ladan mwen menm depi lontan ke m te toujou ye. Donk, m pa vle lè nou fè yon videyo kòmsi pou nou pote yon leson moral, pou nou jije de vi espirityèl mwen avèk kòmsi bay sinema, m pa vle sa. So, m ka fè yon prank ki pa gen rapò avèk vi espirityèl mwen, paske m pa melanje Bondye ladan l. Donk, nou ka jwe yon wòl tou ki pa gen rapò avèk Bondye tou, paske nou nan kad sinematografi. Donk, m pral rive kay Ketura la, donk m pral remèt li prank li te fè sou mwen an. E m ap wè talè a, yè, m te lage yon videyo kote m t ap di konsa ke tout moun ap fè tèt yo travay, m voye videyo pou ex oubyen m fè videyo sa pou ex oubyen tout moun ap fè tèt yo travay. Men se jis yon sèn ke yon kou metraj, yon sèn ke nou jwe konsa pou nou pote yon leson moral. Ok, pou nou pote yon leson moral. Mwen menm, sa m fè nan videyo a, m te fè l deja. M te fè tout sa k depan de mwen menm pou tout bagay te ok. Men si sa pa mache, apre tout sa m fè, so, pa gen anyen m ka fè ankò. Ok, kounye a la, se degaje m pou m viv, viv selon fason m kapab. Èske nou konprann? Sa m fè nan videyo a, m mete l e konsèy la pou lòt moun ki ka gen yon relasyon. So, pou nou pa gade de defo moun nan sèlman, e paske gen lòt moun ki chaje defo, ki gen plis defo pase moun nou genyen an. Ou ka toujou eseye pou wè si w ka konvenk moun sa, chache kote l ye, pou w viv avèk moun ou jan w alèz. Mwen menm m fè sa, m fè tout sa m kapab. E dayè nou te nan soufrans yo avè m, nou te konnen. M fè tout sa m kapab, sa m fè an prive, nou pa konnen tou. E gen de bagay m ap moutre nou prèv ke m te fè, m poko ap lage videyo sa yo, m ap moutre nou prèv tout sakrifis ke m fè pou m te sove relasyon m. So, e fò m ka di, kounye a la, mwen about, m pa ka kòmsi, konsa l pa ka konsa. M fè anpil, m te pran anpil pasyans tou. Men si sa pa mache, so nou pa ka fè anyen. Chak jou nou ka pote yon kou metraj ki ka dire 15 a 17 minit pou nou. E de yon istwa ki pase de de moun ki nan kay, men pa oblije m fè l pou yon moun egzakteman. Ok guys, m pral antre anndan kay la la, so, e Ketura se yon moun ki trè difisil, ou pa ka kòmsi prank li konsa. Ou pa ka prank li konsa. E m pral eseye pale avèk youn nan lòt medam ki lakay li yo, ki menm ki ap viv nan kay la avè l, paske m rive la, e pou yo ka ede m prank li. So, m ap, si l ap dòmi, ok, paske l renmen fè ti dòmi l, m ap pi bon pou mwen. Men si li p ap dòmi tou, e m ap fè yo eseye voye l pou n ka kache kamera, pou nou ka pa, paske prank mwen yo toujou pike. Men m panse prank sa, n ap renmen l anpil, guys. So, rete branche. N ap vini talè. M renmen nou anpil. Hello guys, jan m te di nou an, nou konnen m te di nou ke Ketura li vrèman malen, nou pa ka prank li konsa. So m te oblije pale avèk Momo pou l ka ede m fè prank lan. So tout sa ki pral fèt la, e Momo ki pral fè sa. Momo bon. Baz, non, bon m di w yon bagay, m di w sa deja. Avan yon moun reyisi prank Ketura bò isit lan baz, fò gen anpil may sou ou. Talè, fò gen anpil may sou ou. Timoun, Ketura malen anpil, anpil, anpil wi. Bò isit lan la, e mwen ki pi fasil pou m foure bouch pou m pran l wi. Ale. E m p ap vin avè l non. Pou m vin avè l tou? Wi, pou vin. Ou gen dwa di l la, di l la, depi w di l la, l ap vini. Fè l chita la. La. Fè l chita la. Menm si l pa parèt, y ap tande vwa l. Fò l parèt, monchè. Talè. Talè, byen bagay sa. Talè, talè. Fò byen bouche sa. Li pa konn si tou. Panse se li k t ap vini fò. Balon, balon. Vire sa konsa, bay li la, mete sa sou li. Ok, talè wi, talè. Mete sa konsa. Li pa konn ti kwen sa non, e sèl mwen k konnen. Ok. M pa la non. L ap prepare vizaj li, l ap vini. Toujou sou makiyaj. Li pa makiye baz. Ou konnen, depi m fèk leve nan dòmi, l ap lave vizaj li. Jimmy! M fini pou now. Ah ah, dat sa? Alo? Mi amor. Eh, eh, ah, ah, eh, ah, mm. Mon amour. E pa sa, mwen pa raple non. Ale monchè Jimmy. Yes, baby. Bonsoir. Yeah. Padon, ou la lontan? M ap dòmi. Bon, te konnen m ap vin nan epi dòmi m al dòmi. Ou pa t di m kilè w t ap vini. Ou fè renmen dòmi menm? Ou fè renmen dòmi konsa? M vle depi m pa fè anyen m dòmi. M pa t dòmi bonè pa yè swa. Nan kisa w te ye? Anyen, m pa t gen dòmi. Kòman jounen w te ye? Fè mal. Sa k pase? Jounen m jis pa t ok. Sa k fè sa? Donk, m panse ke ou te kòmanse konnen m ase. Kijan sa? Kijan sa? Paske, Momo di m yon bagay, li te di m pa di w sa, men m se yon moun ki pa nan ipokrit. Kòman? Kisa Momo di w la? M se yon moun ki pa nan ipokrit, donk fòk m te ka Fòk m te ka di w sa. E se si m panse jodi a li ka dènye pale nou. E m panse ke amitye nou kanpe la tou. Paske m pa vle moun panse mal de mwen menm. M pa konprann sa w vle. De kisa w vle pale menm? Sa Momo di w la? Lè m te vin dèyè w pou m al dimanch, e pou n al legliz dimanch la, ou te kite bous nan machin mwen an? Non. Ou sure ou pa t kite bous nan machin nan? Non, poukisa? M pa fin twò konprann sa w ap di a. Momo di konsa, ou di l ke ou te gen yon bous nan men w e lè m te vin dèyè w la, ta sanble nan machin nan w kite l, li te gen 3000 pèso ladan l. E ou pa kite l anndan chanm ou an, tout chèche w ap chèche l ou pa wè l, ta sanble nan machin nan w kite l e m pa janm di w anyen. Kounye a Momo di konsa l mande w èske w pa mande m, li di li pa wè kòman ou pral di m sa. M panse ke whatever sa w ta kite nan machin nan. So, m t ap di sa se pou ou li ye, m t ap ba ou l. Tout bon, Momo di w sa l ap prank ou? Kòman prank lan? Kòman Momo di w m kite bous nan machin? Bon, m pa t, lè m te sòti avè w la, m pa t sòti avèk bous. I don't know, men Momo la rele l, paske mwen menm, m pa. M pa t sòti avèk bous. M pa kwè kòmsi jan w ap gade m, m ta gen pwoblèm ti monnen sa. Non, ou wè, ban m di w, ou wè lè m ta pral legliz lan, m sòti avèk sèlman telefòn mwen, paske ou wè depi lè m vin isi, m pa gen abitid, bon, bay moun ap plis pa ka di w, paske l konn pou ki rezon m pa janm mache a ni bous ni valiz. M pa janm pote bagay sa yo isi, paske vòlè, vòlè toujou rive sou nou. Bagay sa yo atire vòlè, depi m ap sòti m pa janm sòti avèk bagay sa yo. Ou wè lè m te pral legliz ansanm avè w la, m pran mezi kòb pou m bay lakòlè, paske m konnen m ap ansanm avè w, m foure kòb la nan bouda pòch telefòn nan, m pa t mache a bous. M pa wè pou ki rezon pou Mona ta di w sa. Mwen menm m pa di Mona anyen. M pa di Mona anyen. Pa di Mona anyen. Pou Mona ta rete li fè yon manti konsa sou ou? Ah, m pa konnen. Si w vle di m yon bagay, di m li, men pa di m Mona di w sesi, sela, sela, sela. Ban m di w ti bagay. Si w te gen yon bous, sa ka rive, m pa konnen, ou ka te gen lòt moun nan machin ou, yon bous nan machin ou, epi kounye a ou panse se pou mwen. E pa pou mwen. Si yon fason w ap fè kòmsi pou w jwenn mèt bous lan. Non, m pa t gen bous, m pa wè anyen, m te twouve sa biza paske ou pa t gen bous nan machin nan, epi pou w al di yon bagay konsa sou mwen. So, sa te vrèman deranje m. Kòman m al di yon bagay sou ou, Aniki, ou serye? Yeah. M pa fache non, men li deranje m nan sans ke. Non, m pa renmen sa, m pa renmen jan w ap di sa. Kòman m pa sòti avèk bous, ou di konsa. Si depi kounye a, donk, ou ka panse yon bouda moun ou genyen ki pa menm ka achte Ah, mezanmi, 3000 pèso kounya bobo. Si w ta panse ke m pa ka gen, pou m ta pran. Ou pa serye monchè. Si depi kounye a pou l konsa, donk so m pa vle pi devan epi pou ta gen yon pi gwo bagay pou panse m ka fè sa. M pa t gen bous, non. M pa konnen kisa w anvi fè, men m pa t gen bous. M pa gen anyen m anvi fè. M jis pa vin, m p ap sòti avè w ankò. Epi, Non, ban m vrè rezon, ban m di w ti bagay. Men, ou wè kòman m ye? M s on moun ki dirèk. Ou wè si m fè sa l pa bon, just di a Ketura ou fè tèl bagay m pa renmen l. Èske w konprann mwen? Si m pa t, si m te ipokrit, m pa t ap di w sa. M t ap annik rete m pa pale avè w. Men, non, ou pa gen dwa ap envante yon pawòl pou met sou do m, Niki. Envante. Men, pouki, ok, poukisa w pa rele m? M ap envante pawòl? Rele m. Mona! Mona! Vin pale silvouplè, paske sa e devan Niki pou chita pou m pa konnen pou kanpe pou eksplike. Non m pa konnen non silvouplè Mona, Mona vini, vini Mona tanpri. Nan telefòn. Mona vini. Fòk pale m nan apèl. Ah ah. Mwen rele m nan zen nan rakonte nan yo te di. Paske mwen gen bagay m pa ka konprann, vini Mona, paske si sa k fè ri nan li jistifye ke se ou k di l. Mona, eskize si w wè m pale sa, ou te di m pi. Ah lage m menn. Sa gen la? Sorry si m di, m pa yon moun ki ipokrit. Dezole si w wè m di Ketua sa. E Kisa w di? M oblije di l sa w te di m. Kisa m te di w Niki? Afè kòb la. Mona m te pale w de bagay kòb la, depi lè m ap sòti avèk Niki m janm pale w de bagay kòb la. Mona ou te di m sa. Ou konnen m konn sòti a bous Mona. Ah monchè Niki m pa renmen sa, si m di w yon bagay sekrè menn, m di w konsa pou w di Ketura sa. M kwè w te di konsa, m kwè w te di ke. Kòman si w di l yon bagay sekrè a Mona, sa vle di m te pale w de bagay bous ansanm, m te pale de bagay bous ansanm avè w vre la? M pa yon moun ki ipokrit, donk m jis kòmsi di sa kòmsi yon bagay pou l pa deranje m pi devan, ou konprann? Kijan w di l? M jis esplike l jan w te esplike m nan. M konnen w te di m pa di sa, sèt, men. Talè Mona. Mona mwen menm ki te rele w m mete w chita mwen di w konsa ke m te kite bous mwen nan machin Niki? Hum? M te di w m kite bous mwen nan machin Niki? Poukisa w poze m kesyon sa la, w serye? Enben m pa konprann, bon poukisa Niki rete l fè yon pawòl konsa sou do m? Pawòl. Bon, men la l di w konsa ou te di l sa vre? Wouch Niki! Talè, Mona èske m te di w sa? Woy, pa poze m kesyon Ketura, pa fè m tenten konsa tande. Oh, pa fè m sa. Non, la w serye? A Niki m ap pale. Niki ou serye? Kòman si m serye? Non, franchman m pa ka konprann. Mona se son bagay, m pa konnen si se kèk bagay ou anvi fè ansanm avèk Niki, just di sa w bezwen fè ansanm avèk la. M pa konnen, m pa konnen, si m pa konnen. Men w pa ka di m kite, m kite, m kite bous mwen nan machin Niki, Mona. M pa janm pale bagay konsa ansanm avè w. Kòman si son bagay m pa janm pale bagay konsa, m pa konnen. Pa fè m tenten. Kòman sa sa vle di si son bagay m bezwen fè? M pa pale de lòt bagay souple non manman. M pa konnen si se kèk videyo w te anvi fè ansanm avè l, m pa konnen paske w pa ka pale de bagay konsa. M pa plase pou m fè videyo avè l. Ou wè m gen pwoblèm 3000 pèso. Men Niki m pa konn, m pa pale de bagay sa avèk Mona non, kòman pou m ta di konsa pou m kite bous mwen nan machin ou. Si m kite bous mwen nan machin ou, m ap di w Niki, m ap di, non, non, tande, m wè si m kite bous mwen nan machin ou, m ap di Niki, gade, gade pou wè nan machin ou si w pran yon bous m alèz ansanm avè w, ou pa fèk konnen m. Hein? Ou pa fèk konnen. M vrèman sezi. M pa t panse w te nan nivo sa. Non, Mona, m pa renmen sa w ap fè a non, baz. M pa renmen sa w ap fè a non. Si, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay, Niki. M ka konprann nou wi. M ka konprann nou wi. Sa ka rive ou wè mwen menm ansanm avèk Niki nou cool, epi w ap chèche yon fason pou met yon diskisyon, pa vre? Kòman sa? W ap chèche fason pou met diskisyon. Niki, ban m di w yon bagay, m pa renmen sa, e gason ye. Gason pa fèt pou gen ti twou anba grenn. Non. Ou tande byen sa m di w? Enben kòman sa, an w t ap rete w di l yon bagay konsa epi li menm li pa t ap di w sa? Èske m di w m te di l? Jiska mentnan e Niki k ap pale. Bon men Niki kanpe devan An li ka chwazi di sa l vle wi cheri, pa fè m sa tande. Li ka chwazi di w sa l vle. Li ka chwazi di sa l vle. Wi, li ka di w sa l vle rete. Ah ah. Enben Niki m pa ka, franchman m pa ka konprann bagay sa non, m flou wi la. Men Mona kanpe devan w lan la li di l pa fè yon bagay. Men kounya Niki m pa konnen si se amitye a ki pa ou Tande Niki, ban m di w yon bagay. Jini pe la, bon, ok, ban m eksplike bagay la pou m konprann. Niki, ban m di w yon bagay. M pale ansanm avè w, m di w yon bagay, pa vre? Ketira se zanmi w li ye, se pa mwen ki zanmi w, se Ketira ki zanmi w. M panse ke amitye w menm avèk Ketira pi pwès, pa vre? M pa kwè si ke Ketira ta gen yon bagay, si l te vle di w li, li ta di w li. Wè mwen menm se konsa m ye tou, m pa nan trèt ni ipokrit ansanm avèk yon moun. Si ke m byen ansanm avèk yon moun, moun nan fè m yon bagay, m ap rele moun nan m ap di ok entèl men sa w fè m ke m pa dakò, aranje sa. Si Ketira se zanmi w li ye, swa m pa konnen, whatever ou te pran kòb li m pa konnen sa w te fè a paske si se konsa bagay la sonnen nan zòrèy mwen, se konsa pou m di l. Men kiyès moun ki di l te pran kòb Ou menm. Kite m pale. Ou menm ki di sa. Mwen menm ki di sa, kilè m te janm di bagay konsa? Kite m pale non Jini. Ou pa menm sètifye kòman m te di bagay la kòman m pa di l epi ou menm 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 w ap vin monte rete. Ok, ou konprann byen sa m di w lan? Si ke ok moun nan gen yon bagay, li pa di w sa lè w konn sòti ansanm avèk Ketira, m pa konn sòti ansanm avèk nou. Si l pa di w sa, ok m vini m rele w m di w m pale yon bagay ansanm avè w, men w te ka di l jan m te di w lan, w pa t bezwen rele Ketira. E konsa m di l. Si w te di l jan m te di l lan, m pa konn sa Ketira t ap fè non. Ou wè pou m klarifye bagay la pou ou, Niki pa mennaj mwen non. Oh. Ou konn sa? Kidonk si w bezwen Niki ou ka pran l, ou pa bezwen al chèche nenpòt pawòl pou met sou do m non souple. Kòman si t bezwen m? Non men sa parèt bizar, m pa janm konnen m parèt devan Mona pou m di m kite bous mwen nan machin, nan machin, nan machin ou. E mwen menm m konnen depi lè m isi, depi aprè vòlè fin rive sou mwen 4 fwa nan Sendomeng m pa janm sòti a ni valiz ni bous. Bon telefòn mwen se si m pral regle yon bagay serye pou m fè jounen deyò, m sòti a telefòn. E ou k fè sa wi. M sòti a telefòn. Ketia. M pa janm konnen m repete yon bagay konsa non. M te vrèman apresye w. Niki, m sonje w te toujou ap di m konsa, ou renmen lè moun dirèk ansanm avè w, lè moun pa ba w manti, lè moun cool, pou si yon moun ta sot kote l soti l di w yon pawòl pou w ka kanpe pou defann moun nan. Ou met nan tèt ou m di Mona yon bagay konsa vre? Si m met nan tèt mwen pou li, li pap janm di w l ap viv ansanm avè w nan kay la, m pa kwè l ap janm trèt ou. Li pap janm trèt ou. Sè ke sa sot nan bouch ou vre. M byen regrèt Ati pa la pase se sèlman Ati te ka pale pase enposib. Enposib. Jini, Ati konn bagay lan tou wi. Sa Ati konnen an Mona, e sèl ou pou fè yon bagay konsa wi, e sèl ou pou fè sa wi. E sèl ou pou fè sa wi. E konsa w ye menm Mona. Ehe m te di w sa wi, ou wè Mona li toujou ap mete dife epi kou bagay la mare l vire do l ale. On moun konsa w ye ou menm. M konnen w trè byen, m konnen w trè byen. Nan kisa pa fè m tenten konsa tande. Ou konnen m trè byen nan kisa. Ey baz wè la. La si w vle bonèt mwen chavire dèyè tèt mwen, li ka chavire wi. La ou kòmanse pran yon lòt faz. Ou konnen m nan kisa w konnen m nan. Niki, m pa t sòti avèk bous lè m te sòti ansanm avè w la. Ou te wè m te rive nan machin ou avèk de men m de pye m. Kit ou pa t sòti avèk bous, kit ou pa t, m pa konnen, just m p ap vin la ankò paske m santi sa se yon wont pou mwen. Men Niki, ou wè bagay sa parèt biza, si m kite yon bagay nan machin ou an, m ap rele w m ap di w konsa, Niki m kite tèl bagay nan machin ou an. Oswa Niki gade si w pa wè tèl bagay nan machin ou an. M jis pa ka konprann kiyès ou ye. Ki moun ou ye? M just pa konprann. Ki vizaj kòmsi w ap remèt mwen, m pa konprann kiyès ou ye. Moun ou te montre m oparavan, so, m pa konprann. Pou rete pou w di yon bagay konsa. M panse ke ou se yon moun ke m te vrèman apresye. M te toujou vle wè w anfas mwen. Kounye a ou vin lèd devan m. Nan kisa moun sa ap mete m la? Ou lèd. Men, yon sèl bagay m ap di w, ou sipoze konn yon moun ou genyen kòm zanmi. Ou sipoze konn sa l ka fè ak sa l pa ka fè. Li nan menm kay avè w, li pap janm tèt ou. Pe enpòt, menm si li te ka toujou nan menm kay ansanm avè m, li pa ka konnen m plis ke ou, wi. Wi? Wi, wi, wi. Niki! M panse se dènye. Niki, wi. Se dènye moman. Niki, bay bay sa rad tande. Ou pa ka annik rete konsa. Ok, m pa t panse w te yon moun ki toujou emotif konsa. Paske imajine w si Mona rete l di w yon bagay konsa, e mwen menm malgre m kanpe devan de grenn je w lan la m di w non m pa t janm repete yon bagay konsa ansanm avèk Mona, ou rete ou di m ou p ap janm vin lakay mwen ankò? M jis pa rayi w men m just rayi sa w fè a. Ok. Niki ban m di w yon bagay, ou wè m pa vle pou sa Mona mèsi m ale. Talè, talè, poko ale talè m poko fin pale ansanm avè w. Paske ban m di w yon bagay, ou pa m pa bezwen sa rive pi lwen ke la ok. Si Junie di w konsa ke li pa t di m sa vre, li di m sa, e pa mwen menm espesyal li di sa, li di Ati sa. Epi kounye a lè l fin di Kisa m di Ati a Mona? Bon kisa m di Ati a? Kisa m di Ati a hein? Ban m di w yon bagay, ou sonje m te di w pou di Niki sa w te di w pa t ap di l sa? Ou sonje sa? Kisa w te di m pou m te di Niki an? M te di w pa bezwen nan trèt ansanm avèk moun nan, si w byen ansanm avèk moun nan, moun nan fè w yon bagay, w ap di ke l fè w yon bagay. Mona, poukisa w fè sa? Ok, poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa w fè a la? M pa di se Niki k retire Poukisa? Epi se tèlman w rete byen avèk figi w byen di w ap di sa w di a. Poukisa w fè sa w fè a la? Ah non, ou kòmanse raz machè. Ou pa di, bon, Niki, li pa di, sa fè m di w pa di Ketira bagay lan jan m di w li an. Li pa di ke ou pran kòb li, ok. Li di ke ok, li te sòti li gen 3000 peso nan bous li. Ki bò m te jwenn avèk bous la m te sòti a? Ki bò m jwenn avèk bous m te sòti a la? Ou wè si w wè m gon valiz an m gon yon bous, se pou m fè sèn wi, paske m pa janm sòti nan lari ansanm avè yo non. Pou m fè sèn wi. Ban m di w, jou lè l te sòti a ti valiz lan. Ou sonje jou lè l te sòti a ti valiz lan? Mona, depi lè m ap sòti a Niki m pa janm sòti a valiz. Niki, ou sonje lè nou t al legliz lan, ti valiz nwa. An m t al legliz avèk yon ti valiz nwa. Ha ha! Meni! Meni! Li pa t gen kòb ladan an, Mona. E pou di li te gen kòb ladan an? Manti w t ap ba nou? Mwen menm ki te di l li te gen. Enben si l te gen kòb ladan an, kòman l ta fè, kòman l ta fè pa wè l? Poukisa w t ap ba nou manti? Poukisa w t ap ba nou manti? Ou wè la? Te kwè te di se manti m ap fè? M pa kwè w menm. M kwè te di konsa ou Manti m t ap fè? M pa kwè w menm. Franchman, wè m bliye si m te sòti avèk yon ti valiz nwa e blan pou m al legliz. Ou pa t al legliz a valiz? M bliye. Wè m malgre m te gen ti valiz la nan men m, kòb mwen bay lakòlèt la m te foure l nan bouda pòch telefòn nan. Mèsi. M jis pa konprann. Ou wè sa m ap di w la? M jis pa konprann kòmsi kiyès ou ye. Ok, pa gen pwoblèm. Antoulèka, m panse se te dènye moman m ansanm avè w. Sa vle di Mona, ou fè tout mwayen posib, ou chèche tout agiman pou montre Niki ke m son moun k ap bay manti, pa vre? Ok. Pou 3000 pèso. Ok. Mona. Ban m di w yon bagay. Niki, non. Mwen renmen w anpil. Ok, ban m di w yon bagay. Pase se pa t ou menm, m pa t ap janm konn kiyès ki Junie. M pa t janm konn kiyès ki Junie. Ban m di w yon bagay. Niki, m pa vle zen an. Ban m di w yon bagay. Sitou, ou menm avèk Junie, nou deja afiche yon vizaj sou entènèt lan. Kounye a m pa ta vle sa, kounye a pou sa ta vin pase, pou sa ta monte rezo, Oh non, pa gen pwoblèm. Niki mèt monte rezo, ou wè, jiska mentnan m p ap gen pyès pwoblèm. Niki mèt monte rezo an, di konsa m sal non l poutèt 3000 pèsòn, di tout sa l vle. M p ap gen pyès pwoblèm ak sa. M p ap gen pyès pwoblèm ak sa. Ban m fè w konprann yon bagay. Mona, ban m fè w konprann yon bagay. Ou wè mwen menm, ou wè ti sa, gen moun ki fè m plis ke sa. Yo gade sou fason m ye, tande ban m di w byen. Èske w te pran kòb lan vre? Ou just poze m yon kesyon konsa? Non, m mande w paske Jini pa ka bay manti sou ou. Kòman m pa ka bay manti sou li? Jini pa fè sa w di sa vre, ou di. M te janm pale nou de bagay konsa nan kay lan la. Mona, gen moun ki fè m plis ke sa. Sa pa anyen defans. Sa. An men Niki kòm se gason e sa m ta vle Ou janm tande m sou entènèt m ap pale de yon. Si w pa si l pa vle pran l mèt ban m kenbe l pou li m konnen kon ale l ap pran l nan men m. Remèt li kòm li di se ou ki pran l remèt li. Ou bezwen 3000 peso? Non, Niki, èske si se 3000 peso l bezwen, ke l di w li bezwen 3000 peso? Bay Ketira li. Non raz. Ba li l pou mwen. Ou mèt ba li l. Ba li l pou mwen. Ba li l. Pran l. Ou mèt ba li l. Non, ou mèt pran l. Ou mèt ba li l. Si l pa pran l, mwen mwen ban m kenbe l pou li. Men. Niki kite mwen reponn tande. Mèt lage w atè. Oh, zanmi. Ah, Jini, w ap pran kòb la. M te santi e sa w bezwen fè. Depi lè m kouche, ou fin fou nan kò m. An Niki ap rele dèyè a, Oh, lè Niki vin la epi w menm vin la, w ap fè m tenten konsa tande. Lè Niki vin la epi w vin la, w vin fè stil la. Li pa pa vle kriye timoun. Li pa kriye non Niki. M konnen l t ap kriye wi. Li pa pa vle kriye. Ale. Mwen menm m pa pral rele moun ankò papa. Ketura! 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 Kòman Jini fè pran nan prank sa? Jan Jini fisèl. Vini pale w. Vini mwen rele. Ketura! Jini wi! A vini pale w, vini pale w, anvan m ale, vini pale w. On bagay m ap di w anvan m ale. Niki, vini Niki, si l pa vle ba l vag. Ba l vag! Li pa vle ba l vag. Ok, ou pa vle pale avè m? M pa konn kisa Mona anvi fè. M mèt kite m, ou mèt kanpe kote w ye a, ou mèt kanpe kote w ye a, m ap pale kote m ye a. Vini, gade. Kite l Niki, Niki kite l. Moun nan pa vle ba l vag. Moun pa ka bon nan prank. Men pran pou tande Niki. Vini. Ah vini, yon prank m t ap fè sou ou, m te di moun pa ka bon nan prank. An fwa Julie pa gentan wè son prank moun ap fè sou li, èske li gen kòb nan valiz vre? Men mwen m di nou m pa t gen kòb nan valiz mwen, men sa ok. Ve kamera, ve kamera. Ah Julie ban m di w yon bagay. Ve kamera, ou pa ka fache. Lè w di konsa o konsa m ye vre a, sa vle di mwen fè manti sou ou deja? M pa konnen non Epi w zanmi pou lavi. Devan kamera w di konsa m ye baz. Nou zanmi pou lavi. M pa renmen pati sa ladan non baz. Nou zanmi pou lavi. Bon m di w son prank Niki t ap fè sou ou, m te gentan di Niki konsa. M pa t menm panse w t ap pran nan prank lan. Gade l fache toujou. Bon m di w yon bagay. M pa t menm panse w t ap pran nan prank lan paske m te gentan di Niki. M te gentan di Niki ou son moun ki fisèl anpil. Vin di Team Niki pa sa w te fè m di. M te gentan di Niki ou son moun ki fisèl anpil e pa fasil. Difisil, e pa fisèl, difisil. Ou pat pou moutre l kamera la non. E moun yo, Bobo di fisèl. Wi li fisèl. Difisil. Fisèl, gen fisèl. Sak fisèl? Lè yon moun fisèl ou pa ka pran l fasil. M pa konnen m konn tande mo a. Non difisil se difisil. M konn tande mo a wi. Ou pat pou moutre l kamera, epi w te pran kamera ou pat pran ti. You are my best friend. Bon m di w yon bagay, m pa t panse Julie t ap pran nan prank lan, m te gentan di Nicky ou pa t ap pran paske premyèman, premyèman tande, an demare ti bouch ou, premyèman ou pa t gen kòb nan valiz ou vre e ou p ap di m anyen, fò te gentan wè se yon manti m ap bay sou ou baz, ou gentan di m yon pakèt pawòl, oh se Nicky m bezwen, kòman ou te di pawòl ou a, m bezwen kraze relasyon ak Nicky, m ap kraze relasyon tande baz. Pa fache, m te di w m ap pran w, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka, m te di w m ap pran w baz, ou pa ka. Julie gentan renmen yon pakèt bagay sesi sela patati patata. Men. Fò di team Niki, team Momo. Non li pa Jimmy pa byen dim team paske ou pa ka kanpe devan kamera pou di yo konsa m ye konsa m ye tandiske ou gentan wè son blag yap fè. Team Niki, team Momo. An ou pap di team Niki? Depi l pa di team nan m frape sa nan tèt li. Wi. Team tande. Team nan baz. Team, team, team Niki, team Momo, prank sa pa bon. Paske m pat gen okenn, non, okenn, okenn. Èske yo pa bon? Èske yo pa bon sa nou bon? Ou fout fa bon fache. Bon fache. Mwen m fache paske nou pa dwe bay manti sou mwen. Epi yo tap tann pou te kriye wi. Nou zanmi pou lavi, di sa. Di sa. Bon, w ap fè moun fache. Di nou zanmi pou lavi. W ap fè m fache. Di sa. Nou zanmi pou lavi. Antoulèka guys, m sot prank Ketura la, paske m konnen l difisil, m te oblije fè Momo ede m prank li. So, rete branche pou yon lòt videyo. Ou konprann? M panse m ap ba l yon lòt ti frap ankò wi. K ap pi di toujou. Pase lè m ap pran l. Hein? Kote w ap jwenn mwen? M ap jwenn ou monchè. E vre? Osi fasil konsa? Enben di w ale non. Di moun yo ale. Met bagay la pre m fè tèt mwen parèt gwo. Ou te wè yon gwo tèt? Di moun yo ale.